An 1503, Kristòf Kolon debake Jamayik. Lè misye rive, endijèn yo te vrèman byen akeyi misye. Yo bay li tout sa ki te bezwen li fonksyone. Men apre yon kantite tan, endijèn yo vin reyalize ke Kristòf Kolon pa nan bon enterè yo. Kounye a, yo deside pou yo pa sipòte Kristòf Kolon menm jan ankò e ke yo deside pou Kristòf Kolon kapab retounen lakay li. Kristòf Kolon ki te gentan gen konesans ke nan kèk jou pral gen yon eklips linè ki pral rive. Kristòf Kolon mande pou li kapab fè yon reyinyon ansanm avèk abitan yo, avèk chèf zòn nan. Nan reyinyon an, Kristòf Kolon fè konnen ke dye pa l la pa renmen fason ke endijèn yo trete li menm avèk moun li yo, e ke dye pa l la pral manifeste kòlè li, li pral fè lalin nan chanje koulè. Nan kèk jou vre, jan ke Kristòf Kolon te di sa, sa rive vrèman. Lè moun yo wè sa, yo te vrèman pè e yo vin mete ajenou devan Kristòf Kolon pou yo kapab mande padon. Kristòf Kolon ki gentan konnen apre kèk è, eklips la pral pase, li di moun yo konsa, li priye Bondye l la, li mande padon pou yo, e ke apre kèk è vrèman, eklips la vin pase, lalin nan vin repran koulè nòmal li. Depi lè sa, tout sa Kristòf Kolon mande.